Bonjou a tout moun, bon, byenvini. Aktyèlman la nou Matisan, nan zòn Sent Bènadèt, la kote wout la, nèg a zam bloke wout la, tout moun oblije rive la, yo pa ka avanse kote n ap gade la. Se la limit lan, wè tout moun oblije kanpe la, nèg a zam anpeche tout moun k ap soti nan gran sid yo rantre nan kapital ayisyèn nan, ebyen se sitiyasyon sa w ap gade la, se la tout moun yo kanpe anfas Sent Bènadèt la, moun pa ka avanse pi devan, aktyèlman la gen tire k ap fèt nan zòn nan la, se la sitiyasyon an prezante, se konsa sitiyasyon an prezante nan moman n ap pale w la. W ap gade lè nan 2 bò lari yo, se konsa tout moun yo bloke la paske nèg a zam pa vle yo avanse, swa pou y ale rive Pòtay Leyogàn oubyen pou yo ta ale nan zòn kote yo prale a. Ebyen sitiyasyon an ki vrèman konplike depi yè nan, nou konnen plizyè moun twouve lanmò yo yè pa rapò a afwontman ki te gen ant 2 gwoup ame ki se gwoup pa gwoup Gran Ravin Vilaj de Dye epi baz Pilat, kote baz Pilat rive pèdi 3 sòlda. Ebyen sitiyasyon an aktyèlman la ki vrèman konplike, nèg ak zam ki di pèp la pap avanse, men tout machin oblije vire depi nan Matisan 7, tout machin yo oblije vire, ebyen se konsa sitiyasyon an prezante la, ebyen pèp la li menm ki bloke, ki pa ka ale nan aktivite yo la, n ap gade la aktyèlman la, pèp la ki kanpe la, k ap gade èske l ka avanse, ki toujou pa ka avanse, menm moto pa ka pase, la pèp la oblije fè pwen yo, yo kanpe la aktyèlman la, nou nan Matisan, nou nan Matisan 7, nan Matisan 7 se la limit lan ye, se la tout machin yo oblije tounen, men nou pa remake prezans okenn blende nan moman an nan espas la. De tanzantan nou tande tire, nou pa konn nan ki kote tire ap fèt, men gen anpil tire k ap fèt de tanzawot nan moman n ap pale la. Ebyen se konsa sitiyasyon an prezante. N ap raple w yè gen yon masak ankò k te fèt nan Pòtay Leyogàn, ebyen. La pèp la oblije kanpe ap tann, yo pa ka travèse. Sitiyasyon an ki vrèman konplike aktyèlman la nan Matisan, nan Matisan kote pèp la oblije kanpe, kanpe pou l tann pou l wè èske lapolis ap vin ba l, ap vin ede l pase, ebyen pèp la pa ka travèse, pèp la ki rete egzakteman nan zòn Sent Bènadèt la. Ebyen machin yo menm, la n ap gade se 2 machin bank labank yo k ap avanse, men y ap 2 machin labank yo k ap eseye avanse la, yo poko konn si y ap ka pase, men sitiyasyon ki vrèman konplike aktyèlman n ap pale w la nan peyi Dayiti. Jan w ap gade la, se la tout moun yo oblije kanpe. Moun yo pa ka avanse, sa vle di menm blende oubyen blende bank yo pa ka avanse, jan w ap gade la, se la blende bank yo oblije ap jwe kwen. Èske yo pral avanse, nou pa konnen paske gen yon ekip nèg ak zam ki devan an ki di pèp la pa avanse, pa avanse, tounen lakay ou, ou pa gen pou avanse, ebyen jan w ap gade la, w ap gade espas la ki blanch, pèp la pa ka antre pou y ale nan aktivite yo, yo pa ka antre pou swat sa t pral Dèlma, sa k ap soti nan Okay, sa k ap soti Jakmèl, Jeremi, ebyen yo twouve yo bloke nan Matisan, yo twouve yo bloke nan Matisan 7 la, yo pa ka avanse pi devan paske nèg ak zam di yo pa avanse, nou menm nou prezan pou n fè w viv kòman sa ye, ebyen popilasyon an ki twouve l bloke aktyèlman la nan Matisan 7. Ebyen n ap raple w yè nan kad afwontman ki te opoze baz Pilat epi Gran Ravin ebyen te gen plizyè sòlda baz Pilat ki rive pèdi lavi yo, pami yo chèf ki t ap dirije katriyèm avni Bòlòs la. Ebyen n ap gade la machin bank sa ki pral oblije vire, ebyen se konsa sitiyasyon an ye, yo pa ka avanse, se jan sa nèg ak zam ki di yo pa pwoche. Ebyen, nou te ka poze kesyon pa rapò a iltimatòm ke minis jistis la te bay. Nou wè aprè espirasyon dat sa, ebyen, sitiyasyon an ki vin konplike, ki vin pi konplike aprè ke minis jistis la te bay sitwayen pezib yo 72 è pou yo kite vilaj la, ebyen, Sitiyasyon an ki vin pi konplike nan moman n ap pale la paske nèg ak zam yo, yo pase a laksyon depi yè, se kout zam k ap chante ebyen moman an la ale pi lwen, menm machin yo pa kite pase. Pèp la yo fè l tounen, ou menm moun ki te pran a pye yo, yo fè moun yo tounen. Kounye a la moun yo ki bezwen al nan aktivite la, yo twouve yo bloke. Yo twouve yo bloke vrèman nan Matisan 7. Mwen salye w Patrick, w ap gade pèp la se an kouri l ap pase. Grenn moun ki pran tantativ pou pase, ebyen sitiyasyon an zanmi m ki konplike nan moman n ap pale la. Ebyen vrèman jan nou jan nap gade la pèp ayisyen an oubyen on abitan kap ki kap soti nan gran sid la oubyen kap so ki tap soti kawfou twouve yo bloke aktyèlman la nan matisan kote yo menm yo paka avanse yo oblije menm moto paka avanse jan wap gade la se la tout moun yo kanpe yap gade èske yap kapab travèse ebyen yo pa yo poko ka travèse sitiyasyon ki vrèman konplike men yap mande pèp la retire kò yo la nap gade sitiyasyon ki kapab dejenere a nenpòt kèl moman ebyen nap gade moun yo kap kouri moun yo kap kouri yo mande moun yo pou yo deplase nan espas la ebyen moun yo kap kouri sitiyasyon moun yo kap kouri kite zòn nan jan wap gade a moun yo kap kouri kite kanpe la tap gade èske yo ka travèse ebyen. Jan w ap gade la moun yo ap kouri tounen paske nèg ak zam yo detèmine pou pèp la pa avanse. Men se konsa n ap raple w nou twouve nou nan Matisan 7. Ebyen tout machin sa yo ki te kanpe la oblije kouri vire tou. Machin bank sa yo pa ka rantre. Ebyen zanmi fan yo ALTV yo ebyen sitiyasyon an ki vrèman konplike pou moun kap soti nan gran sid la ebyen yo twouve yo bloke aktyèlman la nan Matisan 7 paske yo paka avanse. Detanzantan gon kouri. Sitiyasyon an ki vrèman la gon kouri ankò, la gon kouri. Nou wè gon kouri kap fèt la ankò. Nap raple w nou nan Matisan 7. Sa vle di moun paka avanse. Detanzantan gon kouri. Wap gade la. Pèp la tap gade si yo ka travèse ebyen nou yon ekip nèg kagoule wi vrèman. Yon ekip nèg kagoule avèk zam nan men, nou pa ka avanse nou menm nou oblije fè bak. Nou yon ekip nèg kagoule avèk zam nan men k ap repouse pèp la. Wi, nou yon ekip nèg. Men n ap malgre sa gen yon blende ki twouve la ki pa. Ebyen wi, nèg yo kagoule zam nan men yo, y ap repouse pèp la. Nou wè yo kagoule. Y ap mande pèp la retounen lakay yo. Nou pa konnen, nou pral avanse nou menm pou n konnen de kwa il en est. Byen pataje live la, sitiyasyon ki vrèman konplike la o nivo de Matisan 7 aktyèlman la. Ebyen se yo di nou mèt nou, yo di jounalis la kapab avanse, ebyen sitiyasyon an ki twouve l konplike aktyèlman la nan Matisan 7 kote nèg yo pa asèpte okenn moun pase nan moman sa n ap pale a la. Menm machin, pyeton, motosiklèt pa ka pase, n ap raple w. Ebyen sitiyasyon an ki vrèman konplike la, se yon vale nou oblije pase. Ebyen moun kafou yo pa ka antre, n ap avanse 2 moun yo pou n al konn kisa l ye. New York. Nou remake ke sitiyasyon an konplike la kote nou pa asepte moun yo. Se kisa k pase menm? Bon, pwoblèm pa nou menm nan zòn nan la, nou menm, se tout zòn nan nèt ki leve kanpe kont sa k ap fèt nan zòn nan, kont gouvènman leta a menm. Leta a menm, minis jistis la, premye minis la avèk tout prezidan. E ke yo fèmen nou an otaj la, yo di maladi kowona. Nou menm nou pa gen kowona isi nou menm. Nou gen kowona n genyen an. Kowona n genyen an se leta k ban nou. Non men se leta k ban nou, li mete nou an otaj la. Li mete Gran Ravin avèk Vilaj de Dye ap mache touye moun. Yo di gen 6 moun ki mouri. Nou kwè gen plis ke 50 moun nèg Gran Ravin ak Vilaj touye la ant yè a jodi a la. Yo pa janm pale de nou menm. Jodi a nou kanpe la minis jistis la, la vin pase sou nou. Se sou nou pou l pase pou l travèse la jodi a la. Si l konnen minis jistis li ye vre, kòm mesye Vilaj yo te di pou l demisyone, si l pa demisyone, e pou l vin pase nan bòlòs la, e nou nou bare bòlòs la nou menm jodi a. Sa vle di nou wè se pèp la k ap peye po kase a la, se kisa nou kapab di nou? Tout pèp la nèt nan batay la paske nou menm, fò pèp la kanpe ansanm avè nou. Paske depatman Nòdwès la poko ansanm avè nou, se pa sa, nou fèmen depatman sa la nèt, nou fèmen l, pa gen moun k ap travèse ladann la. Moun pa pase, pyeton, machin, moto pa pase. Sa vle di revandikasyon an se kisa l ye menm? Revandikasyon pou leta pran responsablite l pou l leve nèg Vilaj de Dye avèk nèg Gran Ravin soti la. Ni nèg Vilaj, ni nèg Gran Ravin. Leve nan zòn nan la. Yo bare zòn nan la mete nou an karantèn la. Pa gen anyen k fèt. Pa gen anyen k fèt. Se mizè ki nan bouda nou, mizè grangou. Se nèg Vilaj yo gen, yo di pou sa monte dèyè yo. E ke mwen menm, y ap rele de kowona, 6 moun mouri nan kowona, nou pou gen plis se 50 moun ki mouri avèk bal la yè la jodi a la. Nou menm nou pa pran nan men gouvènman jodi a. Yè swa se kisa k pase nan zòn nan vrèman? Esplike nou kisa k pase. Chimè Gran Ravin, chimè Vilaj de Dye met la kraze pèp la nèt, tout twazyèm nan nèt, tout bòlò, tout nèt vid la nèt. Leta pou l mache a pye vin nan zòn pou pwoblèm pèp la. Pase nou tout nèt, pa gen moun k ap, tout moun se kay moun ap dòmi. Pa gen moun k ap vin dòmi lakay. Tout kay, tout zòn yo vid nèt, tout twazyèm nan vid. Sa vle di konbyen tan mouvman sa a? Èske se maten an la nan. Jiskaske gouvènman leve li nèg sa yo nan zòn sa la. Mwen mèt te moun kote m kanpe a la, mwen mèt te wè figi m pa de sa mwen menm. Sa vle di toutotan ke leta pa deside rezoud pwoblèm nan, moun p ap pase l. Nou p ap pase l. Moun pa travèse. Si moun pa travèse, si moun pa travèse, nou koupe ke l. Pa travèse, si moun ki travèse, nou koupe ke l. Pa avanse la nou, silvouplè, pa avanse la nou. Pa travèse, si moun ki travèse, nou koupe ke l. Ok, sa vle di jan w ap gade la, se sitiyasyon ki vrè. Wi, nou wè w la. Ou t ap plase yon mo? Sa vle di nou menm la nou bloke, nou bloke pèp Kafou a, pèp Gran Sid la pou yo pa rantre nan kapital la. Kat depatman nou bloke jodi a men gouvènman an. Sa vle di toutotan ke leta pa deside al dechouke oubyen al retire nèg vilaj yo, mouvman sa ap toujou la. Pap janm debloke zòn nan. Lè w gade nan leta, se yon mèd, se yon leta pèpè li ye. Èske se yon leta si w ap fè yon travay pou w ap bay bandi de tan pou l kite yon zòn ke pou l fè operasyon nan yon kote? Èske w wè sa se sa bon? Jodi a la, leta bay nèg Vilaj de Dye 72 èd de tan pou yo kite anndan, pou yo fè yon travay. Bon, jodi a la konbyen? Nan 72 èd tan, pa konn konbyen jou ki gentan travèse ladan l. E w ap gade ou wè, y ap di wi dwa de lòm di se yon masak l ap ye, se sa. Jodi a la, m pa ba w manti, se nèg yo k ap kraze peyi a. Malere ap viktim, gran nèg yo menm ap ame nèg yo pou yo vin kraze yon peyi. Èske w wè li fezab? Lè w gade ou wè men nèg yo anvayi la yè, gen anpil moun ki mouri pa bal. Èske ou wè Leta pran responsablite l? Leta pa pran responsablite l, jodi a la nou menm nou bloke limit kote yo t ap pase a, pou yo menm pou yo fè travay yo kòmsadwa. Kòm yo te bay nèg yo 72 èdtan pou yo retounen sou desizyon yo pou yo fè travay yo a. Dakò. Ebyen wi, se jan w ap gade a la, popilasyon ki twouve l bloke kote ke jèn yo oubyen abitan katye Mamni Bòlòs yo repwoche Leta lefètke Leta pa deside rezoud pwoblèm Matisan an, pwoblèm Gran Ravin nan, pwoblèm Vilaj de Dye a, ebyen nou an dirèk avèk ou. Se kisa w konprann de mouvman sa k ap fèt la? Monchè, yo gen rezon. Pwoblèm ensekirite a, se li k ap vaye teren an. Gade tout moun Kafou, tout moun yo kanpe la, y ap pase mizè. Menm bank pa ka pase. Pa gen bank. On sèl bagay, e pou Bondye beni Ayiti. Epi, on sèl bagay m ap di, Jovenel, la pa la w. Dakò. Jete w. Nan kyèt mò Jovenel. Mèsi. Ebyen, jan w wè l la, se konsa sitiyasyon an prezante. N ap raple w ke gen kèk blende ki twouve l la. La se yon blende avèk yon pikòp lapolis ki twouve l nan espas sa la, ebyen, ki pa fè entèvansyon. Sa vle di, la, popilasyon an pa ka rantre. Sa vle di, depi yo rantre, yo kouri dèyè popilasyon an ansanm avèk wòch, epi baton. Ebyen, menm motosiklèt, nou konnen motosiklèt yo, malgre peyi a te lòk, yo konn toujou fonksyone. Men nan moman sa, se pa sa nou remake nan espas sa la. Ebyen, se kèk grenn pyeton ki tante pase. Ebyen, sitiyasyon an ki vrèman konplike nan moman n ap pale la o nivo de Matisan. Nou remake prezans yon lòt blende ankò ki twouve l ki pa fè entèvansyon ankò. Sa vle di, moun yo k ap pase, k ap kouri pou yo gentan pase. Sa vle di, sitiyasyon an ki vrèman konplike nan moman n ap pale a nan Matisan kote popilasyon an twouve l bloke. N ap mande Leta fè yon entèvansyon rapid pou ke pèp la kapab al nan aktivite yo. N ap mande èske si gen yon moun malad nan k ap sot Kafou, k ap soti nan Gran Sid la pou antre nan kapital la, se ki sò moun sa? Ebyen Leta, Leta jwèt pou ou, entèvansyon n ap mande pou Leta kapab fè pou moun yo kapab rantre pou y al nan aktivite. Ebyen pèp la ki twouve l bloke aktyèlman la o nivo de Sent Bernadette Matisan. Pa pase pou fè akote nèt. Moun k ap pase yo se yon chans yo pran, se yon chans yo pran. W ap gade grand foul la kanpe dèyè menm machin bank sa yo pa ka avanse. Sa vle di machin bank yo twouve yo bloke nan espas sa. Sa vle di gen 2 machin bank ki twouve l bloke aktyèlman la. Grenn moun sa yo ap tante pase, ap tante pase vrèman, men talè yo te tante pase, yo te kouri dèyè yo ankò avèk makak epi wòch, ebyen yo menm ankò yo retounen fè tantativ ankò pou yo pase, men se konsa sitiyasyon an prezante aktyèlman la o nivo de Matisan. La n ap gade la, la se yon va. Lè n di w se yon va, w ap gade blanch moun pa pase nan espas sa la. Popilasyon ki twouve l bloke la. Ebyen motosiklèt yo tou, tout se nan yon sèl espas yo twouve yo la, jan w ap gade la, se la grann foul la ye, se la y ap gade pou wè si yo kapab avanse, ebyen se la yo twouve yo la, n ap raple w la nou devan Sent Bènadèt la, ebyen tout moun oblije fè yon ti poz la. N ap gade, tout moun yo oblije pa ka avanse, machin yo etèn. W ap gade jan pèp la ye. Lè m tounen, lè m tounen, m ap fè yon. Ebyen la nou devan Sent Benadèt la, ebyen sitiyasyon ki kote n ap gade tout moun yo la, chofè taksi moto yo, ebyen yo twouve yo bloke la, n ap raple w ke nou anviwon kèlke mèt de yon komisarya, kèlke mèt de komisarya sou komisarya de Matisan, ebyen sitiyasyon an ki vrèman konplike nan moman n ap pale a, tout moun yo oblije rete pa ka avanse. Lè w ap gade la, tout moun yo oblije fè yon ti poz la. Ebyen, se konsa sitiyasyon an prezante aktyèlman nan moman n ap pale la nan Matisan 7 jiska 2 4. Gade, machin yo oblije vire depi Matisan 7, sa vle di machin yo pa rive pi lwen paske wout la te deja bloke, sa vle di se pyeton yo ki rive nan espas sa n ap gade la, machin, e avèk 2 machin blende labank yo te fèt ki te rive nan pi wo, k ap fè tantativ pou yo tounen, sa vle di kounye a nenpòt kèl moman la, sitiyasyon an kapab dejenere nan moman n ap pale la. Anpil tire. Ebyen ankò yn fwa pou moun ki apèn branche yo, popilasyon gran sid la ki twouve bloke o nivo de Matisan yo pa ka avanse ebyen sa kite. Sa koz sa se popilasyon katye Mamni Bòlòs la ki bloke, ki bloke, ki bloke moun yo di ke yo menm toutan leta pa rezoud pwoblèm ensekirite a, pa rezoud pwoblèm vilaj Gran Ravin nan, ebyen yo pap kapab travèse ebyen li gen gwo pwoblèm pou moun Kafou, moun Jakmèl, Jeremi, Okay travèse Matisan jodi premye me a, nou konnen jodi a e vandredi premye me ebyen se fèt di travay ebyen moun yo twouve yo bloke. Bandi yo ki moutre feblès leta aprè leta te fin bay 72 è pou ke moun yo kite moun pezib sitwayen yo kite vilaj ebyen yè nap raple w nèg vilaj yo tiye prè de 4 moun ankò pòtay Leogane ebyen se leta leta ki pa ka lè lèl pran lèl di yon desizyon tout moun panse ke ta pral gen yon chanjman nan sitiyasyon pòtay la men vilaj de Dye okontrè bagay la genlè bandi yo genlè pa pran nan presyon bandi yo menm yo moutre ke se yo menm ki ka bay dèle ebyen leta leta de pli zan pli leta ap febli leta kap febli de pli zan pli nou wè aksyon nèg yo aksyon nèg yo yè aprè midi se te yon vrè anpil pwoblèm katouch te mare ant gwoup Gran Ravin e gwoup ki twouve yo nan katriyèm avni Bòlòs ebyen se konsa Ayiti a ye ebyen jodi a pèp oubyen abitan k ap viv nan Bòlòs yo, ebyen twouve yo tou oblije yo nan obligasyon pou yo bloke rantre sid kapital. Ebyen se konsa se reyalite peyi a, reyalite peyi Dayiti, se reyalite peyi a kote moun yo la twouve yo bloke, bloke aktyèlman la nan rantre sid kapital la kote moun yo pa ka avanse, kote n ap raple w gwoup ki bloke la se Malgre yo kagoule figi yo, se abitan Katè Mamni Bòlòs ki bloke rantre a. Yo di ke Leta pa fè anyen, yo menm chak bandi yo, chak bandi yo vini, yo se yo menm ki viktim. Ebyen sitiyasyon moun yo twouve yo jodi a bloke nan Matisan. E zanmi m yo bonjou e bonswa kote ou ye a nou deja konnen depi nou tande vwa sa nan lè sa li pa lòt ke Frantz moun nou renmen tande anpil la zanmi m yo nou deja konnen nou deja konnen depi nan lè sa e nap deja jwenn ALTV zanmi ALTV yo nou la nou an dirèk nou an dirèk de nou an dirèk depi senkyèm avni bòlòs nou jwenn nou senkyèm avni bòlòs yon mache ki izole. Yon mache ki izole, nou kapab wè sa se foul la ki kanpe la, yo pa kapab avanse, yo pa kapab avanse pou yo ale Pòtay Leyogàn ni pou yo pase anba premye avni pou yo ale. Men nan moman n ap pale a la, mesye yo fè konnen bi ki koz yo bloke wout la, se pa rapò leta ayisyen bloke wout Bisantnè e mesye Bisantnè yo menm, se sa yo di nou, mesye Vilaj de Dye yo menm rete nan Vilaj de Dye, yo tire. E m bliye konbyen kilomèt yo te di zam nan tire ki kapab e fè moun 2 moun nan Vilaj de Dye pèdi lavi yo yè aprè midi. Mesye yo fè konnen ke yo la pou yo debloke l jiskaske leta ayisyen debloke Bisantnè. Se pa rapò yo bloke Bisantnè ki fè y ap plede pèdi moun konsa. Ki fè y ap plede pèdi moun konsa. Yo fè konnen yo bloke l jiskaske leta ayisyen chwazi debloke Bisantnè. Ou menm k ap swiv li, ou menm k ap swiv live la, nou kapab di w pataje live la epi tou kòmante. Ou menm k ap ou menm ki nan live la, se pataje, kòmante pou nou kapab jwenn plis detay sou live la. Zanmi m, m pa konnen si w ap plase kèlke mo, ou an dirèk sou ALTV. Monchè, jan bagay yo ye la pa bò isi, bagay yo pa bon pou ti jèn. Li pa bon pou popilasyon twazyèm nan. Mesye ann serye, yon blòk gen kote li bloke depi 3 mwa. Prezidan ap pale tenten, prezidan pa janm fè sa k esansyèl. Ann serye, imajine w, gade popilasyon l bezwen al nan aktivite l. Li pa ka fè way, li pa ka moute, li pa ka desann, menm a pye li pa ka pran lari a. Epi tande, gen prezidan nan peyi. Mesye, kisa yo mande pou nou fè nou menm nan peyi a? Ki solisyon nèg sa ap chache ansanm avèk pil nèg sa yo k ap kraze, brize? Yo bloke vilaj, yo bay nèg yo 72 èdtan. Nèg yo bay 2 jou pou yo kraze Pòtay Leyogàn. Bon yo kraze l. Moun ap mouri. Solisyon an, se swa yo menm, yo kraze anba oudimwens yo debloke zòn pou moun nan zòn nan yo menm ka fonksyone nòmal. Paske, nèg po wouj yo pa vin pran bal, nèg po wouj yo pa mouri, nèg po wouj yo pa nan mizè. Se nou menm ti malere k anba isit la. Nou menm, nan twazyèm nan. Si yo pa jwenn yon solisyon avèk nèg sa yo k ap kraze zòn nan, nou menm zòn sa ap bloke jiska nouvèl lòd, jiskaske nèg yo di yon mo avèk twazyèm konstriksyon an. Mèsi mesye pou ti bagay sa yo ban mwen la pou m te ka fè nèg yo santi gen moun nan zòn nan. Ok mesye. Zanmi m yo, m yo kontan, nou t ap swiv avèk yon sitwayen. N ap avanse pi devan pou n kapab fè yo viv kijan foul la ye. N ap avanse pi devan pou n kapab fè yo viv kijan foul la ye, zanmi m. N ap avanse pou n kapab fè yo viv kijan foul la ye. Nou kapab wè mesye yo kanpe, yo pa kapab avanse. Pa rapò mesye katriyèm avni yo bloke wout la e yo fè konnen tout tan leta ayisyen pa chwazi debloke Bisantnè, yo pap debloke anba katriyèm avni. Yo fè konnen ankò e yo fè konnen se leta ayisyen ki koz sa rive la jounen jodi a. E dezyèmman tou gen yon nan mesye ki fè konnen se minis Lucmane Nelly ki ame Vilaj de Dye, se sa yo di ansanm avèk lòt baz la ki se Gran Ravin. Yo fè konnen tou mesye Joseph Jouthe te fè konnen ke l pale avèk tout bandi yo, ni Pilat, ni Gran Ravin, ni Vilaj de Dye. E pèp la di se paske Lucmane Delly jwenn afè pa l ki fè li fè l konsa. Se paske li gen planifikasyon, li gen plan batay li, ou menm ki anba live la, ou menm ki an dirèk sou ALTV. Non, la nou pa nan Vilaj de Dye, la nou nan direksyon anba, nou nan direksyon, nou nan direksyon Matisan, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, nou kapab wè foul la kijan l ye, nou kapab wè. Sa vle di sa se reyalite Ayiti. Imajine nou kote yon sitwayen ta gen yon pwoblèm, ta malad, li ta vle rantre pou l vin lopital, li twouve li p ap kapab. Li p ap kapab, sa vle di la la, sa vle di tout moun yo, moun ki te gen travay yo, moun ki te gen randevou, tout bagay, tout moun sa yo oblije twouve yo bloke aktyèlman la. Chofè taksi moto yo, nou konnen se de taksi a yo viv, chofè kamyonèt yo, ebyen tout moun la oblije twouve yo bloke. Men, revandikasyon pèp k ap viv nan katriyèm avni Bòlòs yo, li jis. Gen dwa fòm yo itilize pou yo fè l la, fòm nan pa bon, men se yon revandikasyon ki jis li ye. Yo pa t gen dwa bloke pèp la ankò. Sa vle di se pèp la ki vin twouve k ap peye po kase a nan tout lit oubyen nan tout batay. Se pèp la k toujou viktim ankò. Sa vle di pèp la ki sa li, pèp la pa. Pa konplike nan pwoblèm nan. Zanmi m yo, n ap di nou pataje live la. Pataje live la epi tou kòmante pou n kapab fè w viv kijan lari a ye. Trè byento nou pral avanse nan foul la pou nou kapab fè w viv kijan foul la ye. M te di nou sa. Tout sitiyasyon k ap pase nan yon zòn nou la pou nou fè w viv li kijan l ye. E nou te pran responsablite nou kèlkeswa kote nou te pran responsablite nou kèlkeswa kote sitiyasyon ye, kote evènman an ye. Nenpòt sa l ta ye a, depi se yon kote de grenn pèp reyini k ap manifeste, n ap fè w viv li. Oudimwens si w kote nan yon zòn ki gen yon difikilte, nou te gentan pwomèt ou ke n ap fè w viv li. Ou menm ki anba live la, e nou kapab mande w pou w pataje epi tou kòmante. Pataje epi tou kòmante pou nou kapab fè travay la pi byen e pi pwofesyonèl. Zanmi m ou deja konnen depi gen blokis moun ap toujou kole. Moun ap toujou kole, nou pa ka di pa gen kowona jiska mentan tou nou pa ka di gen, nou pa ka di pa gen. Selon ministè sante yo fè konnen genyen. Sa vle di ke la Ayiti ankò pa gen anyen k ap mache, sa vle di pa gen kouran depi plizyè semèn pa gen kouran, se nan blakawout n ap viv, pa gen sekirite, sa vle di pwoblèm yo. Pwoblèm yo anpil nan men prezidan. Prezidan ou gen jwèt nan men, sa vle di prezidan gen anpil bagay la pou l fè. Sa vle di sitiyasyon sa, nou pa konn kot sa ap rive. Sa vle di la, a nenpòt kèl moman, sitiyasyon an kapab dejenere nan moman n ap pale la oubyen nan è k ap vini la yo. Yè nou konnen nèg Pilat yo pèdi 3, 3 sòlda, pami yo chèf katriyèm avni Bòlòs la. Pami moun sa yo, ebyen kote nèg vilaj yo sezi 4 zam pou nèg Pilat. Nan pwòp baz Pilat li menm twouve l nan mitan, nan mitan li twouve l ant Gran Ravin e Vilaj de Dye. Sa vle di yo menm, se fòm, se fòm mouvman sa yo. Fòm de jan de mouvman sa yo fè pou kapab fòse leta al fè yon entèvansyon nan Vilaj de Dye. Sa di y ap fè presyon sou leta, lè yo bloke 4 depatman nan men leta, kounye a leta pral twouve l nan obligasyon pou l al fè entèvansyon nan vilaj. Men antretan, pèp la li menm, li kontinye ap soufri la. Li pa kapab avanse. Pandansetan, gen bakòp polis la, gen plizyè blende nou remake la. Yo pa fè okenn entèvansyon. Sa vle di Leta moutre aklè feblès li. Feblès Leta a, li klè. E nou kapab di yon gwo mouvman sa ki fèt la ki koz jounen jodi a, wout boulva a, wout Matisan an bloke, se pa rapò e yo fè nou, yo, moun Pòtay Leyogàn temwanye, moun Pòtay Leyogàn, se pa rapò moun Pòtay Leyogàn temwanye, yo fè konnen ke nèg mesye Vilaj de Dye yo rete anndan Vilaj de Dye a, yo fiziye 2 moun Pòtay Leyogàn pou youn nan 2 moun sa yo nou te idantifye, nou te wè yon misye ki avèk yon pakèt sentiwon nan kou l, yo fè konnen nou kapab di se yon machann sentiwon li ye, avèk yon mesye lè nou te mennen enfòmasyon. Lè n te men, lè n te pran enfòmasyon, nou te mennen ankèt sou li, yo te fè nou konnen se yon bouretye ke l ye. Misye te a yon bòl manje, m pa menm kwè misye te fin manje menm. Se te dènye manje l t ap manje pandan jounen an. Aprè 2 moun sa yo fin pèdi lavi yo, nou kapab di Pòtay Leyogàn retounen paralize menm jan l te ye semèn pase a. E nou kapab wè jodi a premye me, la n ap avanse sou Bisantnè a. N ap avanse pou n kapab fè yo viv kijan wout la ye. E kijan wout la ye. La nou pral pran bò Sent Benadèt. Nou deja konnen. Lè n di nou Sent Benadèt, nou gentan wè kisa l ye. M pa menm bezwen di nou ankò. Etanke jodi premye me, ki se fèt di travay, nou wè kote pa gen okenn kote ki gen yon fwa nan peyi a. Tèlman m te kapab di tradiksyon yo ale. E sa nou kapab di ki gen nan peyi a, se sèl. Ok, nou gen yon sitwayen, nou gen yon sitwayen ki vle pale avè nou. Zanmi m, byenvini ou sou ALTV zanmi pa m. Dakò. Men kisa w ap mande leta ayisyen an gwo? Dakò. Konbyen tan ou gen nan trafik la zanmi m? Sa vle di an gwo nou ka di ou gen 5 an ladan l? An palan de chèf gang. Èske w panse 4 lòt depatman ki bloke yo se Gran Ravin ki pwoblèm nan? Wi, e li menm ki sous la. Men se de Vilaj de Dye, ou pale nan tout bagay ki fèt Vilaj de Dye. Vilaj de Dye ki ranfòse la Gran Ravin, se menm yo menm. Vilaj de Dye li bipolè, li gen 2 pati. Li Vilaj de Dye, li Gran Ravin. Men n ap gade nou wè tout pèp la ki pa ka vakye a okipasyon ni machin pa travèse, anyen pa travèse. Nou wè transpò konplètman vrèman bloke. Nou menm jounalis, nou tout moun la, nou riske nou, nou riske vi nou pou nou vin malgre bal, malgre van yo mare nou konnen nèg pa vini filme, yo pa vini fè sa, nou riske nou pou nou vini la. Bon wè yo kòmanse ap bat jounalis, sa vle di y ap bloke, y ap bloke mesaj pèp la tou. A nou menm k ap fè sa la, nou sijè a pran bwa nan la. An tou Bon, nou pa gen zam, nou pa gen zam. Non. Zanmi m, nou t ap pale avèk yon sitwayen, mesye a fè konnen fòk tout jounalis gen zam yo pou legalize yo, pou konbat ansanm avèk polisye k ap leve men sou yo. Zanmi m, se konsa pou yo fè gwo deklarasyon e nou menm zam nou ki se kamera nou, mikwo nou epi tou badj nou, nou pa gen pou n kenbe zam afe nan men nou o moman travay paske nou nan lari. M gentan sòti nan lari menn. Yè oswa m pa t gen chaj. Lè m vini m ap ba w bri. Yè oswa m pa t gen chaj. M gentan sòti nan lari lè m vini m ap ba w bri. E la, nou kapab di, la nou kapab di nou anfas Sent Benadèt. Nou anfas Sent Benadèt, nou wè devan Sent Benadèt ki vrèman bloke la. E nou deja konnen legliz sa se legliz Sent Benadèt. Ok, la, sa se wout la. Sa se wout la. Sa se wout Matisan. La nou kapab di. La nou kapab di. Nou pral pran komisarya de Matisan. Nou pral pran komisarya de Matisan. Pou nou kapab fè w viv kijan sitiyasyon an prezante. O nivo devan komisarya Matisan ok. Nou kapab di w. E ok sa se komisarya. Sa se komisarya. N ap gade nou wè komisarya de Matisan. Sa se komisarya. E ok. Nou kapab wè lè n ap avanse devan komisarya nou wè 2 blende sa yo nou deja konnen depi w wè 2 blende sa ou wè labank. M pa konnen ki ta pral, ta sanble ki ta pral dèyè lajan ou di mwens ki t ap sot dèyè lajan pou y al depoze yon lòt kote. Nou wè zòn sa ki vrèman bloke. Nou kapab wè, remake sa se yon premye blende. N ap avanse nou wè yon dezyèm blende ki bloke devan komisarya Matisan an. Nou kapab wè plizyè sitwayen nan zòn yo kanpe, ni sa k a pye, ni sa k a moto, pa rapò yo pa kapab travèse. E la n ap gade, n ap wè plizyè machin, n ap wè plizyè machin polis ki kanpe nan espas la. Nou kapab wè kijan moun nan zòn nan ye e yo pa kapab avanse. Ou menm zanmi m ki an dirèk sou ALTV yo, nou kapab mande w pataje live la epi tou kòmante pou n kapab jwenn plis detay, plis enfòmasyon zanmi m. Nou kapab wè ta sanble ke se kò Sent Bernadette la. Nou kapab wè nou wè gen bis k ap vini. Nou wè gen bis k ap vini, se konsa sitiyasyon an prezante. Se konsa sitiyasyon. Dakò. Dakò. Fò w viv, fò w wè kòman sa ye egzakteman nan peyi Dayiti. Sa se gwo bis ki konn ap fè Leyogàn yo menm tou. Sa se gen moun ladan yo ki oblije desann. Yo desann, yo avanse. Lè yo avanse, yo pa ka kontinye a pye. Alò se kanpe yo kanpe devan legliz Sent Bernadette la. Paske yo pa gen posiblite ale menm a pye. Alò gen moun yo menm ki oblije tounen a pye. Ebyen, jan w ap gade la, se la machin yo oblije vire, vire pou tounen, oubyen gen moun, gen maten an, gen machin nou te konstate ki te tounen a tout moun yo. Pa egzanp, gen ti bis ki t ap soti Leyogàn, moun yo di yo mèt tou tounen avè yo, ebyen yo pa t menm gentan rive nan zòn Sent Benadèt la, ebyen yo te mande pou yo tou pou chofè a tou tounen ansanm avè yo, men la nou twouve nou anfas sou komisarya, sou komisarya Matisan, ebyen se la nou twouve nou aktyèlman la, ebyen pa gen okenn entèvansyon ke lapolis ki la pou garan, ki la pou pwoteje e sèvi, li pa fè okenn entèvansyon pou ta fasilite moun yo rive nan aktivite yo, ebyen se konsa wè tout machin yo ap vire. Ok, gon kouri la. Gon kouri la. Nou pa gon kouri. Gon kouri, gon kouri. Nou pa konn sa k fè kouri a, gon kouri la aktyèlman la. Polisye yo, polisye yo kap abrite yo dèyè blende a. Polisye yo tou gon kouri. Nou poko konn kisa k fè kouri a. Aktyèlman la gon kouri la detanzantan. Detanzantan gon kouri. Detanzantan gon kouri. N ap raple w ke nou twouve nou nan Matisan 7. Ebyen nou pa konn sa k ap fè kouri a. Definitivman, machin sa yo pa ka antre, machin sa yo nou pa konn si se lajan yo ta pral chèche pou yo pote an pwovens lan, ebyen definitivman yo tounen, yo pa ka rantre. Sitiyasyon an ki vrèman konplike, de tanzantan gon kouri k ap fèt, de tanzantan. De tanzantan gon kouri, nou pa konn kisa k sot fè kouri sa. Men de tanzantan gon kouri k ap fèt, popilasyon an menm ki kanpe nan 2 bò lari a, k ap gade èske yo kapab travèse pou yo ale nan aktivite yo. Ebyen, jiska mentnan la yo poko ka travèse. Lapolis pa pèmèt yo travèse tou, nou kapab wè. Nou kapab wè. De tanzantan gon kouri k ap fèt, epi de tanzantan nou tande de tir nou, de tir nouri k ap fèt, nou pa konn nan ki direksyon ka tir sa yo ap fèt, men pou le moman la, nou kapab di w lapolis toujou, toujou poko fè entèvansyon, men talè nou te remake prezans 2 blende, men kounye a blende nou te remake prezans li an l ale, nou pa wè blende sa la ankò. Ebyen se yon sèl nou wè La se moute nan 2-4, nan 2-4 kote Lame Ti Manchèt dan le tan te ye. Ebyen, nou pral fè w gon ide de kòman zòn nan ye, kote nèg ak zam sa yo sòti ki bloke pèp la. Nou pral pale avè yo, nou pral wè yo. Sa se yon blende avèk 2 bakòp polis ki twouve yo la. Ebyen, ki pa janm fè okenn entèvansyon pou ta fasilite pèp la ale nan aktivite. Nou konnen gen moun ki pral nan tout sòt daktivite la, men yo twouve yo bloke aktyèlman la nan Matisan. Ok, blende a. Blende a ki tounen. Blende a ki tounen, blende nou te remake pozisyon an, li tounen. Blende a k ap fè ale retou nan. Retire l nèt menn. Oh, m tou an ale. Li atè. Moun mesye, mwen pa nan bagay sa, m pa ladan, m pa m pa fè bagay sa kamera. Paske m tande moun k ap rele moun y ap di a e pa mwen entèl, e pa mwen entèl, atansyon wi m di nou. Alo, alo. Non, l ka kenbe la, w ap fè l atè. Ann fè nan ti koridò sa. Mesye, ann fè gran chimen. Ann fè gran chimen. Ann fè gran chimen, tande wè. E wè, ann fè gran chimen. Gran chimen. Nou pa ka jwenn nou pral pase nan koridò. La nou remake prezans 2 blende ankò. Oh. Yon lòt blende ankò.